Jezi ap pale avèk disip yo. Li di, gon kote l ap fè yon priyè, l ap fè yon priyè nan Jan 17. Epi l ap pale, l ap di, Papa, mwen voye yo tankou w te voye m. Mwen nan yo, Jezi k ap pale. Mwen nan yo, ou nan mwen. Jezi nan nou. Epi Papa nan Jezi. Sa vle di ou twouve w anndan Jezi, epi Jezi twouve l anndan Papa. Amen. Amen. Yes, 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 yes. Lè yo di w se pitit Bondye a, se yon gwo bagay. Menm jan Bondye renmen Jezi a, se konsa l renmen w. Amen. Menm jan l envesti nan Jezi lè Jezi te sou latè, se konsa tou li envesti nan ou menm. Se sa k fè, ou pa sèlman bezwen konnen l, ou bezwen manifeste l. Jezi te konnen se Pitit Bondye. Men li pa t sèlman ret la, l manifeste l. Pa gen okenn kote de Labib mwen wè Jezi te yon moun yo t ap domine sou li. Men Jezi domine tout kote l rive. Poukisa? Paske l konnen l se Dye. Li konnen l se Pitit Bondye. Sa vle di lè w konnen w se Pitit Bondye, ou fè bagay moun pa t poko janm wè. Paske bagay Jezi te konn fè yo, Farizyen yo rive nan yon nivo yo di, ou menm, se demon w genyen. Paske sa Jezi ap manifeste yo, se bagay je poko wè, zòrèy poko tande. Sa vle di lè w konnen kiyès ou ye pou w manifeste l, se ekstraòdinè. E m vle ba w kout temwanyaj, man of God. Let's go, let's go. Ou menm ki sou live lan, lè w konnen w se pitit Bondye, ah, ou pa ka pè. M sonje yon lè, epi m gentan fin pran Jezi, m gentan fin pran Jezi. Papa m fin mouri an 2016, sa pase, sa m ap di w la la. Papa m fin mouri, te gen yon mesye ki se yon, ki te yon okiltis, ki te rete bò lakay nou. Papa m te mouri mistikman alepòk. Epi aprè yon bon tan, epi yo te vle kòmsi pou yo tiye m, mwen menm. Epi mwen sonje yon lè, mwen t ap dòmi, li fè sizè nan maten, m wè yon moun vin kote m, li di m, Chela, w ap leve demen maten, w ap jwenn mesye entèl kanpe sou galeri lakay li a. Li gen yon poud yo mete devan, w ap parèt w ap wè l, w ap wè yon wòch boukannen epi yon zorany sitou. Epi mwen nik pantan, li te fè sizè, mwen tann li sizè edmi, m al gade. Lè m parèt, mwen wè mesye a kanpe sou mi lakay li a, mwen wè wòch boukannen an avèk, mwen wè poud byen bagay, epi mwen wè zorany si boukannen. Men of God, mwen konn kiyès mwen pote. Mwen konnen m an Jezi. E Jezi li menm twouve l nan Papa. Mwen te gon sandal nan pye m pou m vin gade, m retire sandal la. Mwen retire sandal la nan pye m, mwen mete pye m egzakteman kote mesye a depoze bagay li yo. Mwen choute egzakteman. E m pase m fè tout wonn lakou a. L ap gade m, li etone. Poukisa? Paske m konn kiyès mwen ye. Yon ti malfektè pa ka vin fè m pè. Sa vle di, lè w konn kiyès ou ye, masonloj pa fè w pè. Okiltis pa fè w pè. Ongan pa fè w pè. Avan yè m gon kouzin mwen madi pase, li ka pa konn si nan live la l ap swiv mwen. Yo frape l mistikman l potko konvèti. An desanm lan yo rele m, yo di m konsa, li etène kay ongan. Li anfle, yo gentan ap kriye pou li. Lè yo rele m, moun ki rele m nan ap kriye. Mwen di sa k pase, yo di m entèl pral mouri. M di manti. Sa pa ka fèt. Mwen di anndan fanmi an m pa bay dwa pou satan manje pèsonn. Menm lè l poko konn Jezi paske l anba kouvèti Bondye m nan, satan pa ka pran l. Sa se lè w konn kiyès ou ye w manifeste l ou enpoze w. Sa vle di lè w konn kiyès ou ye ou manifeste l ou enpoze w. Mwen di an verite li pa ka mouri fòk li vin konvèti. E madi pase homme de Dieu. Li rele m pou m vin priye pou li e boule bagay majik te lakay li. Amen amen yes yes Sa vle di ou menm kap tande m sou live lan, ou dwe konnen w se pitit Bondye. An Jezi ou se pitit Bondye. Pa gen okenn kote Jezi te rive l pat enpoze l. Mwen pa wè pou ki rezon mwen menm lè m rive yon kote m pa enpoze m. Paske Jezi m pote. Subscribe. Nope. Will you subscribe? Mwen vle anonse w ou menm ki sou live la, ou bezwen konnen. Pa sèlman rete nan dimansyon konnen e men manifeste l. Amen. Alelouya. Men n ap gade avanse. Amen, amen, amen.